li se yon sezisman. Pa gen moun ki konnen m te Chili. Èske w konprann? Paske manman m, m gen yon kouzen m nan epòk la ki di manman m li pral Chili pou manman m voye kòb pou li. Manman m di non, e Chili byen lwen. Moun yo pa t tande kiyès ki Chili an, moun yo pa t konn, pa t gen moun ki te gen yon rèv de Chili, jis kote Chili ye. Epi monchè, epòk sa, ou konnen gen lòt bagay tou, m te pale, lè, m gon kouzen m met ki rele Ti Roro, misye di m monchè bagay yo, m ap byen pase kouzen. Yo, m di konsa bon, m di jan m ap travay la, l pa gen limit. Epi gen nèg ki te di, a, yon sèl moun ki te konnen m ta pral Chili. Gen yon patnè m. M di misye m pral Chili. La misye di, a monchè, m kwè nan ou, gen yon talan, pa gen kote ou rive ou p ap travay. M al Chili avè laptop mwen, kamera m. Epi m gen Gadi Dèzòm. Misye, epi m annik antre, m antre Chili. Lè m rive Chili, brother, youn nan rezon ki fè w wè m eklate konsa Chili, se paske te gen yon atis, yon atis ki fè non, m p ap site non l, li te di depi w al Chili, man, karyè w ap kraze, paske l te gen pwojè sot Miami vin fè fim avè m. Epi m moutre misye talan e mwen l ye, e pa peyi l ye. Ou konprann? M moutre misye talan e mwen l ye, e pa peyi l ye. Youn nan rezon ki fè m kite Chili tou, m vin Sendomeng, m pral ba w rezon. E se te, ann di, m gen yon kouzen m, epi pandan m rele kouzen m nan, misye Sendomeng, ou konn misye Gadi. Gadi. Pandan m pale avèk Gadi, nou t al lakay misye, bagay sa. Epi menm moman misye rele m, misye rele m, li di, kouzen sa k ap fèt menn? Monchè, e, sa w panse si w vin Sendomeng menn? W ap pre Ayiti. Epi tou m te kòmanse gen anpil ti kontra, anpil piblisite k ap rele m, anpil konpayi t ap rele m tankou pwodui fini, anpil konpayi ap rele m. Epi lòt bagay ki te atire m plis, ki te ban m konsèy la tou, fò m di w li byen, se te alepòk manadjè Rutshelle la. Alepòk, misye, Rutshelle ta jwe, epi misye di m, baz ou gen anpil talan, si w mete w pre Ayiti, menm lè m konn Ayiti pa anfòm bagay sa yo, paske m te di misye, si pou m ta desann Ayiti, se Sendomeng pou m ta poze, paske m gen alye m, m gen kolòn mwen k ap byen pase la, m gen patnè m ki nan diplomatik, epi m gen kouzen m ki Gadi, misye gen anpil kay, pisin, tout bagay, m di misye, si m, e Sendomeng pou m ye bagay sa. Kounye a misye fè m santi ke anpil bagay ap pi fasil pou ou. Kenny deman, Kenny antre, li ban m menm konsèy lan. Gracia Delva, lè Gracia antre a, lè Gracia antre, misye di m sa, misye di, e ou gen anpil talan. Fò m di w sa, si ou Ayiti, w ap jwenn kèk sponsor, w ap jwenn kèk konpayi, tout bagay sa, epi nou gen pale. Epi Tony Mix tou te ban m konsèy la, fò m di w li tou. Epi m vin ap panse, m vin ap panse avèk vrèman vre, m te gen yon patnè ki te envite m nan yon pwogram ki t ap fèt. Pwogram nan t ap fèt la, gen anpil sponsor tou ki Ayiti. M vin di, ou konnen mwen menm jan m travay, sa avè rezo, m te Chili menn. Se pa travay, m te konn ap travay, se te toujou de m fè kòb mwen nan piblisite. M te Chili, m te konn ap fè piblisite pou moun Miami. M te Chili, m te konn ap fè piblisite pou moun Sendomeng. Èske w konprann? Epi, m tande anpil moun ki di konsa ke m pa ka tounen Chili. E m pa, bon, ou konnen entènèt la bay ti pwoblèm, m pa ka deplase al nan chanm mwen. M te moutre w viza m, tout bagay. M te moutre w bagay viza m, Chili, tout bagay. Wi, lè anpil moun t ap voye moute, m pa t deside. A, m te santi sa s on tan pèdi pou m al moutre, fè foto viza m, moutre moun yo m ka tounen Chili lè m vle. Bagay sa, m pa, paske, imajine w, m kite Chili menn, m pa, anpil tan m achte yon BMW. Aprè yon tan ankò menn, menm vin gen yon dezyèm machin ankò. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di, m vin wè, moutre moun yo viza m, m ka tounen Chili. Ki, ke pandan m Sendomeng nan menn, M fè plis kòb lontan sa, èske w konprann? M vin wè plis avantaj menn lontan sa. Èske w wè sa m vle di w la? M antre, m fè yon frap ansanm avè Bicha, videyo sa m reyalize a, m antre anpil bagay de li menm. E m fè anpil bèl travay, èske w konprann sa m vle di w la? Ke lè m te Chili, anpil moun te di Jeff, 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 men pa t gen kòb vre. Jan e kounye a paske yon atis pa viv. Si nou byen konprann, Jeff pa kite Chili pou ankenn bagay dwòl, ni pèsekisyon, ni bagay ke y ap voye l ale, Jeff just kite Chili Non, non, monchè. Paske just li fè yon kalkil, Sendomeng ap pi bon pou li, ekonomikman palan, li nan kay la pran fème, pandan w vin la, se pa di m ou di, se pa di ou di m ke ou gen machin, men m wè machin, m konnen ke ou gon BMW, ou gon lòt machin ke ou tcheke m souvan sou yo, donk ou te konprann ke makèt Sendomeng nan t ap pi bon pou ou ke Chili, ou just. Paske m te etidye l. M te gentan wè makèt Sendomeng nan ap fè m fè plis kòb, sponsor, epi tou gen nèg m konn deal avè yo, se kontra nèg y ap fè, imajine w pou nèg la ap sot Ozetazini a jis Chili peye tikè byen chè, èske w konprann sa m vle di w la? Pandan m isi la menn, m konn ap negosye yon bagay ansanm avèk yon moun la, li peye yon tikè la nan 2 jou depi tcheke m. Yeah, byen rapid. Pandan m Sendomeng. Sendomeng nan, bagay yo vin pi fasil pou ou paske ou plis konekte avèk makèt ayisyen an, paske ou pi pre lakay. Epi Franco, Franco, moun yo pa konn sa. M vle fanatik yo konn sa. Lè m te Chili menn, m te gon sakrifis m te konn fè menn ki pase. Paske tout moun t ap travay Chili de 8 è jis a 8 è di swa. Si w ap swiv byen, pifò videyo m reyalize Chili yo, leswa m reyalize yo. M pa t konn dòmi. Se Papi G konnen li ka al travay, vini li vini a 8 è di swa n ap fè videyo jiska 2 zè di maten, 3 zè di maten. Men moun yo pa konn sa. Sakrifis m te konn fè Chili an, men li tankou l te twòp pou mwen. Moun ki Chili ki ka konn sa m ap di w la. A fredi n ap filme. Èske w konprann sa m di w? Anba fredi n ap choute. Tann moun sot travay, n ap frape. Yo, se pa menm bagay avè Sendomeng, m gen kèk ti medam ki ap jwe avè m, se nan inivèsite. Le wikenn yo gen tan, n ap travay. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa rete. Èske w konprann sa m vle di w la? Konsa. Èske dyaspora Epi tou men, ann di, frè yo tou pre nou la. M gen dwa gen yon pwojè ansanm avèk Punch. Tande non, ou la? Èske. Yeah, m ap tande w wi la, m ap tande w. Èske Jeff Wawa ka di li Kòman, kòman? satisfè de karyè li? Èske Jeff Wawa ka di li satisfè de karyè li jiskaprezan ekonomikman? Bon, ann di nan level anpil ay, tande, tande sa m pral reponn ou an byen, w ap tande m? E, alo, w ap tande? Nan, ann di nan level anpil atis ayisyen, wi. Men nan rèv mwen, nan level m vle ye a, m poko yon ti kal. Men, sa vle di Jeff jiskaprezan, Jeff pa gen dout, li ka manje, li ka peye kay li, li ka. Monchè, e difikilte menm, m se yon nèg ki kwaze anpil difikilte sou wout mwen. E men m itilize yo kòm yon fòs, fò m di w sa, pou m kontinye. Paske m toujou itilize yo kòm yon fòs, paske pafwa, se sa yo ki toujou, kòmsi m toujou renmen bay tèt mwen defi. Kòmsi lè tèl bagay pase, si kòmsi se yon bagay ki te koz li te pase, paske mwen menm m se yon nèg tou ki franko, fò m di w sa, m pa pè rekòmanse. Paske premye fim mwen ki se 3 a nimewo 1, avan m te lage fim sa, tranblemanndetè te kraze pwojè sa, konpitè kraze tout bagay. Se yon fim ki rechoute. Èske w konprann sa m vle di w la? Men, kòmsi men m pa t janm pè de rekòmanse, refrape, pou jis, paske m te gen yon kote m vle rive. Èske. Tankou, Yeah, yeah, monchè, yeah, ou la, wi? M la. Monchè, e, sa k vin pase, gen yon ti bagay m vle pale ansanm avè moun yo klè jodi an. M vle pale ansanm avèk moun yo, plis, ann di, de anpil jèn ki gen rèv. Anpil jèn ki gen rèv. Sa k enpòtan, kisa w vle reyalize, sa w fè a poukisa w fè l. Sa m pral di w la la Franco, w ap konprann byen sa m ap di w la, paske lontan w konnen nèg te konn fè mizik pou ti fanm. Sa m ap di w la ou konprann. Ou sonje epòk lè nou te nan bagay Bòs Bayitèl, ou sonje? Nèg yo ranse. Ou sonje? Monchè Franco, Franco, m son jèn menn ki travay anpil. M travay anpil. M pa dòmi. Sitou Chili menn, m reyalize anpil videyo, moun yo wè sa. Pou jiskaske m vin kwaze ansanm avèk Papi G. E m travay, m frape anpil. M frape anpil. Talè a gon fanatik Monchè, kesyon m gen pou ou, kesyon m gen pou ou, depi konbyen tan w ap fè mouvman sa a? Monchè son mouvman m ladan mouvman sa menn ann di 11 an. 11 an. Lè m di w 11 an, 11 an m te nan yon radyo. Fò m big up nèg, paske m se yon nèg mwen menm m pa engra e m rayi nèg ki engra. M ap big up nèg touche dous yo. M ap big up Stanley Laferrière, m ap big up Max, nèg sa yo ki te ap fè m fè ti emisyon radyo. Fèk kòmanse, Roosevelt, nèg sa yo ki fè m fèk kòmanse m ap bay ti blag nan radyo. Ebyen se nan bay ti blag nan radyo m vin kwaze avèk Anpèchman Mayas, Layite, Ti Andre, nèg sa yo, m kòmanse, lè m wè nèg sa yo, m di nèg yo m vle fè yon fim. Pandan m di nèg yo m vle fè yon fim, men fò m di w sa, nèg yo pa t janm di m te twò piti. Alepòk, 12 an, nèg yo pa t di m twò piti, nèg yo pa t di m anyen, sof ke yo di m, lè a m te jwe wòl tankou ann di granmoun, bagay sa yo. Epi konsèy Layite te ban mwen, misye te di, ou twò jèn pou jwe yon wòl granmoun, ou ka jwe yon wòl ti jènjan, lè m vin renmen a Vyèjlin. Epi men, m ap salye Tabita, Ti Bèkinò, Sametòn, moun sa yo ki fè m kote m ye jodi an men. M tcheke yo lakay yo, malgre Sametòn granmoun, m al kote l, timoun, m tcheke misye, li konn tande m ap bay nan radyo a. Alò, se sa jèn yo vle konnen, pou yo konnen, fò w fè premye pa a. Ou dakò avè m? Se premye pa a ki pral fè moun yo gon konfyans nan ou. Se pa kòmsi annik rete konsa pou di konsa, ey, m ap frape. Fò w fè yon premye pa pou yon moun wè w pou l sipòte w. Èske w konprann? Alò, se al bay ti blag nan radyo, al bay blag nan radyo, epi kèk moun, medam, nou mèt al gad fim nou, paske n ap pale, n ap pale la. Ou konprann sa m vle di w la? Nou, epi m kòmanse ap frape, san rete. Èske w konprann sa m vle di w la? Frape, Franco, ou konn tande frape, Franco! E moun Leyogàn pou ki di w menm? Moun Leyogàn pou ki di w? M tcheke tout bèl kay nan zòn nan, m tcheke tout moun nan zòn nan, m tcheke tout moun. E avantaj ki genyen tou, m s on nèg kòmsi ki te respekte tout moun nan zòn nan tèlman m renmen bay blag. Sa vle di pa gon moun pou m tcheke pou di m non. Se epòk sa te gen Steevy Dog. Steevy Dog, misye son, misye se, misye se, se, ann di se pozitif nan sa m ye jodi an. Se e bòn pozitif lan. Èske w konprann? Steevy Dog, misye se premye pwojè m. Yes, Steevy Dog ki te fè Mwen renmen w paske w saj. Monchè frè m, se Steevy Dog sa a. Lè m ap kòmanse, misye ban m 200 dola. Alepòk, 200 dola, gen bagay. Epi m kòmanse achte kasèt. Gen bagay Franco, se ann di ki anpil. Mwen m ap, sa se nan reyisit mwen m ap ba w la. Ou konnen, ou konnen lè m ap jwe Franco, lè m ap jwe konsè Franco e ou k ap di m poze. Oh! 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 Ou konnen Franco, lè m ap jwe konsè Franco e ou konn di m, fon ti poze, ban m bay, ban m bay pib, e ou konn mande m pib. La, la m panse se pa, se pa konsè a, se jis ap fon ti entèvyou. Men lè w ap frape, ou frape. M frape. Monchè Franco, Franco. Monchè Franco, m vin jwenn a Steevy Dog. Epi m di Steevy Dog, Steevy Dog wè m gen M gen kouraj pou sa m ap fè a. Franco, lè m fini, m kwaze Vyèjlin, imajine w a laj mwen, m reyini tout moun sa yo, m reyini tout moun sa yo, nou frape fim nan Franco. Frape, lè fim sa sòti, m di Bondye mèsi paske manman m se ka yon zanmi l wè fim nan. Ok. Èske w konprann, Franco? Se pandan yon zanmi ap pale de yon ti gason ki rele Jeff, li gen anpil talan, sot Leyogàn, paske manman m pa t konn Jeff la, manman m Yvenson li konnen. Lè manman m, se fyète sa a, m kontan, manman m rele m nan telefòn, li sot gade m nan yon fim, ka yon zanmi l ba, se, ann di la, manman m vin kwè nan mwen, manman m kwè nan sa, sa m ap fè a, manman m vin gen yon kwayans nan mwen menm la, li vin prè pou l ede m, se la a. Èske w konprann? Paske, Franco, m pa, m tcheke tout moun. M tcheke manbo, m tcheke gangan, m tcheke pastè, m te tcheke tout moun pou fim sa a reyalize. Bon bagay. Tout chofè taksi yo, tout nèg sa ban m woule. Tout chofè taksi Dabòn, Leyogàn, respè pou nou mesye. Nèg sa yo se ban m, toujou ap ban m woulib. M di a, bay nèg yo may tou, lage m la. Yo, m se yon nèg menm ki bouje anpil fò. M gen èd. M gen èd on kouzen m tou menn, misye se rele Samuel, misye konn avè m, m gen Marc Henry, Romilus, Ti Roro, m gen Watson Henry, Ti Bèkinò, Daniel, nèg sa yo kanpe avè m tout kote, m te gen Blanc Janel animatè, Lil Angelo, Baz, m tèlman gen moun ki ede m sou wout mwen, paske mwen m son nèg ki respekte moun anpil, Franco. Menm jan ou wè ou toujou prè pou sipòte m. Ou konnen show a la, nou pral pran Atis Panch, paske Atis Panch li menm li. Wè, e sa m di w wi, m te di w sa bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Li gon emisyon l ap fè a 10 è. So gon kesyon fanatik.